Bon, men sa k Brezil la, mes chers amis. Kote n ap gade la, yo rele li on kesyon de ongi. Kisa k ongi a? Nou pral montre w ke isi Brezil yo bay valè menm avèk chen. Isi a la, yo rekrite chen. Chen w ap tande yo ap jape la, se yon chen nou vin chache la. Chen lari, yo pa kite chen ap drive nan lari, ou konprann. Lè chen an li menm, e mèt li jete l, oubyen mèt li abandone l. Si yo jwenn moun ki abandone l la, l ap pran prizon. Ou wè sa m di w la? Si yo jwenn moun ki abandone l la, l ap pran prizon. Men si yo pa jwenn moun nan, yo pran chen sa yo mete l la. Nou pral eksplike w kòman yo mete yon chip, yon sim nan chen sa yo. Nou pral eksplike w tout bagay yo an fil an egwi. Nou vin dèyè yon chen la, n ap pale tande. Esse que tá atravessando, deixando um pouco a parte, mas tá super seguro dentro do ninho. Tá disponível. Mesye dam, nou tande chen yo k ap jape la? Yo kontan, yo wè moun ap vini. Chen sa yo, e tankou timoun yo ye. Yo ap tann yon moun vin adopte yo. Nou pral eksplike w kote yo gen met manje pou yo, kote k gen doktè pou yo. Se yon chen nou vin dèyè la. Nou vin adopte yon chen. Ou konprann? Kèt, chen yo kontan. Sa w ap gade avè m la, gon moun ki fèt adopte ti bouboul sa la. Yo fèt adopte li. Ou konprann? Lòt yo kontan, lòt yo ta renmen moun adopte yo tou. Sa e kote yo stoke manje pou yo. Ou konprann? Zanmi m yo, isi Brezil gen plis stil de andwa sa yo, kote ke yo rekrite chen sa yo, chen lari, chen moun, chen ke machin frape, gen chat la tou, e chen sa yo yo menm, moun vini, moun adopte chen sa yo. Men gen kondisyon ki trè strik pou yo bay yon moun yon chen sa. Non sèlman fòk ou gen yon adrès ki fiks, fòk ou gen yon dokiman idantite a foto, epi chen sa li menm oubyen chat sa li gen yon sim ke yo mete andedan chen sa oubyen chat sa. Sa vle di, si chen sa ta pèdi, ou menm w ap rele yo, y ap di w men kote l ye, y ap lokalize l, se yon chip, se yon sim de lokalizasyon l ye. Oubyen tou, si ou menm ou ta jete l, ou ta touye l, ou ta vin pa renmen l ankò, oubyen l ta pèdi, ou pa rele pou fè konnen l pèdi pou yo menm pou yo chache l, pou yo ede w chache l, ou kapab pran prizon. Ebyen, demwazèl la ke mwen te mennen dèyè yon chen, li pa jwenn chen l te vle a. Paske kote l rete a, yo pa dakò moun gen chen ki ret nan lakou, se chen ki ka ret andedan lakay ou, nan salon lakay ou, sou sofa w, chen ke w ka fèmen anndan lakay ou. Sa vle di, li te bezwen yon ti chen ki piti, men se gwo chen ki genyen, pa gen ti chen piti, ebyen li te oblije pran yon chat. Chat la, m ap fè yon dezyèm videyo pou m montre nou chat ke l pran an. Se yon chat ke machin te frape, ki pèdi yon pye. Chat li pran an gen 3 pye. Isi Brezil, moun bay bèt anpil valè. Yo pa bezwen konn si chen an te granmoun, yo pa bezwen konn si chat la li gen 2 je l pete, yo pa bezwen konnen si l gon pye l koupe, men se lanmou an yo gen pou bèt la, yo wè, e demwazèl la, li pa jwenn chen li te bezwen an, gen lòt chat ki anfòm, men l di chat sa soufri, li di chat sa pase anpil mizè, li di machin frape l, yo etire yon pye l, epi chat la fèmen yon kote, li te bezwen ba chat la yon lòt vi, yon lòt lanmou, li te bezwen kreye yon, kòman m te ka esplike w sa, lè yon moun nan mizè, li te vle chat sa goute yon ti gout lanmou. Se yon bèl chat, yon trè bèl chat, men li pèdi yon pye. Li te bezwen etire chat sa nan mizè kote yo fèmen la. Ebyen, se konsa sa fèt Brezil. E an Ayiti, nou wè, tristeman, Menm moun fou nou yo, nou pa gen kote pou nou mete yo. Ou konprann? Menm timoun lari yo, nou pa gen kote pou nou mete yo. Men isi Brezil, yo bay menm chen valè, yo etire yo mete yo kote, kote ou wè yo ye la, yo gen doktè, yo gen tout moun k ap pran swen yo, gen moun pou benyen yo, yo ba yo manje e 3 fwa pa jou, e gen k anndan, w ap gade anndan an la, se sa ki malad, ou konprann, lè machin frape yo, lè yo gon maladi, lè mèt yo jete yo, si tout fwa kamera pa gentan pran mèt yo pou fè mèt yo pran prizon, ebyen se konsa sa fèt. Like e pataje videyo sa mes chers amis, n a wè ankò.